Chè oditè ak oditris nou, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou branche nan Kwe Karamèl. Yon kwe ki byen dous. Kote w ap jwenn bon konsèy, konsa tou ou konnen konsèy sa yo, yo ka ti jan amè pou nou, paske pa tout moun ki konsidere bon konsèy dous. E jounen jodi a, m gen yon sijè trè enpòtan. E sijè sa trè enteresan pou jenès nou. Sijè jodi a se kòman nou sipoze konnen pèsòn endike pou nou an. Tankou pèsòn Bondye sere pou nou an. E pou jounen jodi a, mwen gen anpil envite trè espesyal. Nou gen la sè Esther Servilce avèk nou. Nou gen sè Wideline ki te la avèk nou tou dènyèman, frè Dazilme, e plis mwen gen pastè mwen, pastè Alòs avèk mwen. M ap kite yo chak prezante tèt yo, pou yo di kèk de ti mo de yo menm, kote yo soti, pou yo pale, pou fè yon ti koze avèk nou. Chè oditè, oditris, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa mwen se Sèvil Sen Jan ou non jèn fi m se Esther Jean Louis XVI. E mwen kontan pou m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Chè oditè, oditris, mwen salye nou nan non Jezi. M panse nou deja konn vwa a deja, lòtrejou nou te tande l. Se sè Wilderline Etil. Ay, kwen karamèl, yon ti kwen byen dous wi. Mwen salye chaken de oditè, oditris k ap koute nou pou moman sa, nan moman espesyal, se frè ou zanmi w, frè Dazulme e Branson ki la avèk ou. Kwen Karamèl, salitasyon pou nou tout. Nou kontan aprèmidi a pou nou kapab rejwenn nan lye sa a. Non nou se Pastè Périclès Alonse. N ap dirije Legliz de Dye. Pou nou se yon plèzi pou nou kapab nan Kwen Karamèl. Ke Bondye beni nou. Bonswa tout moun, e se yon reyèl plèzi pou nou kapab ansanm avèk nou nan lè sa a, nan emisyon sa a. Non mwen se Frè Junior Périclès ki ansanm avèk ou, Bondye beni nou. Mèsi. M ta renmen kòmanse oubyen kontinye, m di m byen kontan dèske nou la avè m jounen jodi a. E n ap kòmanse pale de kesyon renmen anndan legliz oubyen tankou m ap poze enpe kesyon epi tou n a reponn moun ki ta renmen yo di ajoute yon ti bagay ladan l. So, nou prale dirèkteman nan kesyon yo. Premye kesyon m ta renmen poze se kisa on moun ki kretyèn, kisa l ta chache ki nan on moun tankou pou marye? On moun ki ta renmen reponn kesyon sa? E ankò nou ap reponn kesyon sè Monica. E kisa w ta renmen chèche nan yon moun? Kisa w ta sipoze, ki karakteristik w ta bezwen? Jwenn nan moun nan. Donk, an gwo e an laj, nou ap reponn kesyon sa. Premye bagay moun nan ta sipoze gen, se la crainte de Dieu. Depi moun nan gen la crainte de Dieu, nou kwè la crainte ap kouvri tout lòt bagay yo. Se sa n ka di an plis. Èske gen lòt moun ki ta renmen ajoute yon bagay? Kòm pastè deja di l, premye karakteristik kòm se kretyen, e menm si nan mond lan gen plizyè kritè de chwa ke yo kapab chwazi, men nou ki se kretyen, premye karakteristik oubyen premye kritè de chwa ke yon moun dwe vize, se la crainte de Dieu au prime abord. Ok. Sa pote m pou m kesyone, èske tankou si gen plizyè moun. Imajine, tankou yon moun, gen yon moun k ap, gen plizyè moun k ap pale avè l. E nou ka di tout a gen krentif pou Bondye a. Kòman ou ta sipoze konnen e moun sa? Kisa ki egzakteman ka fè diferans? Ou di lakrent, bon moun ki gen dwe krentif pou Bondye, men e si tout genyen l? Ok. E sa trè enpòtan ke w ap viv nan yon atmosfè kretyèn, kote w jwenn plizyè moun ap koutwaye w. Premye kesyon an ke w ap poze tèt ou, pou ki rezon tout moun sa yo ap koutwaye w? E rezon ki pral pouse ke ou jwenn tout moun sa yo ap koutwaye w, èske se yon rezon valab? Èske ou menm tou ou pa ekspoze w pou fè moun, tout moun sa yo koutwaye w? E apa sa, lè w ap chèche kalite sa ou fin jwenn kretyènte a nan moun sa dabò, kounya ou pral vize de pa de kritè Bib la di nan moun sa ke ou jije de kapasite oubyen crainte de Dieu, èske moun sa gen sa k rele matirite? M kwè n te pale deja sou matirite ki gen plizyè aspè ladan l, Men lè w al chèche matirite santral ke ou menm w ap chèche a, li mande pou ta fè anpil refleksyon pou pa tonbe nan deriv. Paske gen anpil moun ki vize sèlman, yo di matirite a se lè moun nan gen lajan. Yo rete sèlman sou matirite ekonomik san ke yo pa chèche de matirite psikolojik, kòman moun nan kapab ede yo a pran de rezolisyon, a fè yon pakou nan mond lan, kòman moun nan ka akonpanye yo nan vi kretyèn ou e nan vi sosyal ou. Sa bon bokou anpil lè w jije de kapasite espirityèl la nan moun nan o prim abò oubyen o premye lye, w al chèche apatenans. Sa vle di apatenans, èske moun sa li menm, èske li sanble avèk mwen? W al chèche yon idantifikasyon. Lè m di idantifikasyon, w al chèche gade moun sa èske l sanble avèk mwen. Lè ou di sanble avèk ou, fò moun sa gen panse menm jan avèk ou, fò moun sa gen menm ideyoloji avèk ou, fò l wè bagay yo menm jan avèk ou. Dan le ka kontrè, w ap jwenn pe de moun ki jwenn sa menm jan avèk ou. Kounye a, lè w pa jwenn moun sa menm jan avèk ou, kounye a ou oblije fè yon rekil, w al priye Dye. W al priye Dye. Ok, ou sot di yon bagay de pou moun la menm jan avè w. So, si tankou yon moun legliz, ou pa ka sipoze nan renmen deyò, pa vre, tankou ou pa ka sipoze renmen avèk moun ki pa kwè nan Bondye. Se sa Bib la di, n'aimez point le monde, ni les choses de ce monde. Ou konnen gen anpil jèn anndan legliz ki konn poze tèt yo kesyon sa, oubyen yo panse ke lè yo renmen avèk payen, yo gen yon posiblite pou chanje moun sa, sa w panse de sa? Kisa nou te ka di de sa? Bon, ke mwen menm m ap ale, se pa tèlman pale, nou ap fè yon ti kanpe pou lòt mesye dam yo pale. Men m te di l deja, m te di deja, mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. E il suffit ke moun nan, menm jan gen yon otè ki di, chen an, menm si l te ka bèl edike kou edike, l toujou rete chen. M te ka pran idantite payèn nan, moun ki pa aksepte Kris la, penpòt jan l ye, l se payen. Penpòt li te konn pale, li te edike, men l toujou rete payen. La, ou pa dwe nan apatenans avèk moun nan paske l se payen. Si moun nan retounen vin jwenn Kris, se pa pou ke l vin jwenn li aksepte Kris, glwa a Dye. Si l aksepte Kris konplètman, ou wè Kris nan moun nan, ou jije de kapasite espirityèl nan moun nan, kounye a moun nan pa payen ankò. Kounye a l vin kretyen, anben, nan kretyènte sa a, kounye a ou vin gen kapasite, kounye a ou vin gen mwayen disponib pou wè moun sa a, pou fè yon analiz, e se pou ou konnen moun sa a, anfanton kòb. Lè m di konnen an, mwen menm dabò ou zanmi. Mwen menm dabò ou fè moun nan zanmi w, dabò ou pataje avèk li, ou ba l espas pou dyaloge avèk li. Petèt se premye, m kab di se suite de continuité de ide sa, de pa de mwen menm, ke m pa santralize pou m di yon kretyen pa admèt avèk yon payen non, se sa Bib la di, se pa mwen ki di l, yon kretyen pa gen rapò, yon kretyen avèk yon payen. So, lè w pale de fin fè zanmi a, tankou zanmi avèk payen an, vre? So, ou ka fè zanmi, non? Se pa avèk payen an, se lè moun nan fin aksepte, oh, pa, paske l di pa gen rapò ant kretyen avèk payen, pa gen rapò. Sèl rapò ki gen, se evanjelize moun nan, preche moun nan lapawòl. Men si pa, kounye a, rapò ki pral gen an, se lè moun nan, dans le cas où ke l te a, li ta aksepte Kris. Kounye a vin gen yon rapò paske nou tout nou vin devni pitit Bondye. Men kounye a vin gen devni pitit Bondye a gen plizyè kategori nan pitit Bondye. Èske se tout moun kounye a ki aksepte Kris ke m ka zanmi? Non, m pa ka byen avèk, m ka salye tout moun, m ka wè tout moun, men m pa ka zanmi tout moun. Tout moun ki legliz la, yo pa menm, yo pa soti menm kote. Kounye a m ap chèche, menm jan m di a, m ap chèche apatenans, m ap chèche idantite moun ki sanble avèk mwen an. Se sa ke m vle di w. Ok, pou oditè nou avèk oditris nou ki ka mande, ki ka poze tèt yo kesyon, ki kote yo ka jwenn vèsè sa, m gen 2 Korentyen 6 vèsè 14 a 15 pou nou, ki di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Ki jan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat mele ak bagay ki mal? Ki jan pou limyè ka mache avèk fènwa? Kouman Kris la te ka antann li ak Satan? Osinon, kisa yon moun ki kwè gen pou wè ak moun ki pa kwè? So, vèsè sa reponn ke, apiye avèk sa pastè Dazilme sot di a, ke nou menm anndan legliz, nou pa sipoze al chache anyen, espesyalman renmen, paske renmen a se yon bagay yon lòt nivo, kote ou ka fè lavi w marye avèk yon moun deyò, fè lavi w avè l. E konsa tou, m ap pase pou yon pwochèn kesyon. M ta renmen konnen tankou, imajine ann di de moun ki renmen, youn nan yo potko rankontre avèk Jezi. Kounye a, ann di youn ladan yo fè rankontre avèk Jezi, ki relasyon l ta sipoze kontinye avèk moun li te renmen sa? Èske l ta sipoze kite l, èske oubyen kisa l ta sipoze fè? Kòm se kounye a se yon limyè avèk yon fènwa ki ansanm. Ki konsèy nou gen pou moun sa? E konsèy nou ka gen pou moun sa, nòmalman, depi yonn nan moun yo konvèti, ap gen pwoblèm. Pwoblèm l ap genyen paske yo t ap fè yon wout ansanm. Men di moman ke lòt la chwazi konvèti, e lòt la pa dakò konvèti, ap toujou gen yon deriv. Men pa kont, Labib di ke si moun ki konvèti a gen bon konpòtman, li kapab rale lòt la. Li kapab rale lòt la e pou vin kwè, pou vin asèpte Jezi Kris kòm Sovè li. Men toutfwa lòt moun nan pa dakò, de moun sa yo p ap ka fè wout la. Ebyen, pou moun sa, sa l ta sipoze fè, l ta sipoze kontinye avè l pou jis li tankou wè chanjman, paske ou sot di li ka, daprè chanjman l fè, li ka fè lòt la vin swiv li, oubyen nou te ka di l mèt tou kite avèk moun sa. Te m fè swit la. Paske eksperyans sa ke m viv li, avan ke mwen potko aksepte Kris, mwen te gen yon ti dam ke m te renmen avèk li. Men le moman ou ke m aksepte Kris, mwen fè chemen an, kounye a m vin, m pa enpoze l non, m mete l o chwa. M mete l o chwa ke mwen menm mwen aksepte Kris, e li menm kisa l ap fè? Li deklare m kategorikman li poko ap konvèti, li poko ap aksepte Kris paske li gen sa pou jwi. Mwen menm petèt m te gen yon objektif, m te gen yon oryantasyon. M kite l avèk objektif pa l, avèk oryantasyon pa l, mwen m toujou rete nan Kris, epi nou separe. Petèt sa pastè di w la se reyèl, ap gen pwoblèm paske de moun yo, yo vin gen de nati. Kounye a vin yonn gen nati payèn, yonn gen nati kretyèn. Kòman menm jan tèks sa sot li a, pa ka gen rapò avèk de moun sa yo. Otomatikman vin gen, kòman vin gen yon chanjman, chanjman si moun aksepte Kris, yonn pa aksepte Kris, ap gen pwoblèm. Anben pwoblèm nan la, se moun ki aksepte Kris la ki pou devlope kretyènte a nan li menm pou lòt moun nan ka vin aksepte Kris. Kounye a, dan le ka kontrè ke li pa aksepte Kris, ou oblije kite moun nan paske se pa sa ke w vle, men ou oblije kite moun nan paske nou vin de nati diferan. Ok, mèsi pou repons sa. Mwen byen kontan paske m jwenn yon moun ki egzakteman sa m t ap di w la, paske gen anpil moun k ap viv sitiyasyon sa. E petèt yo ka poze tèt yo kesyon, epi yo rive nan sitiyasyon yo pa konn kisa pou yo fè. Mèsi frè Dazilme dèske w pataje eksperyans sa avè m. M ap poze yon kesyon avèk moun ki marye yo deja. N ap kòmanse avèk frè Junior, kòm li poko patisipe. M ta renmen frè Junior pou w ta di m konsa, lè w te rankontre avèk madanm ou a, lè w deside pran madanm, marye avèk madanm ou a, kòman w te, ki moman ou te konnen oubyen kisa k te fè w, kisa k te di w ki moutre w se li menm ki dwe madanm ou, se li menm Bondye te mete sou wout ou, se li menm pou Bondye pou. E bon, e kidonk, mwen salye nou tout. E mwen dakò pou m kapab patisipe e nan bèl deba sa. E bon, m kapab di byen, akoz e mwen menm rankontre ansanm avèk madanm mwen, e piske n te leve nan yon lye ki te e vrèman bon, depi n vini nou wè timoun yo ap mennaj, paske yo pa t, menm lè yo te lekòl, yo pa t gen yon vizyon de oken pwofesyon. E se wè n te wè, pa egzanp, e tout moun se, depi yo ap leve, sa y ap panse avèk li se marye, epi pou anfante, paske n te leve nan yon zòn ki pa t vrèman evolye. E se sa ki koz, e depi a laj de 14 an, potko te gen yon bon refleksyon vrèman pou n te kapab e panse qu'est-ce que cela veut dire, le mariage, la responsabilité, tout ça. Sèlman nou wè tout moun ap renmen, nou wè tout timoun ap renmen, epi nou menm tou nou renmen. E m panse ke m te wè madanm mwen, m sonje byen si, men mwen menm m pa t menm ka pwoche l e pou m te kapab al pale ansanm avèk li. Byen si li te gen 15 an, mwen 14. E se la m te gen yon ti zanmi m ki petèt te kapab gen 2 zan anplis ke mwen. Epi m, bon, plis ke tout moun bezwen ti mennaj, epi mwen menm tou. E mwen wè li te vrèman seksi. Epi m di, bon, m renmen l. E men nou potko te gen dwa e kapab e konnen dirèkteman qu'est-ce que cela veut dire e responsablite oubyen e maryaj tou sa. Men aprè yon peryòd de e 10 an, e nou ansanm, vrèman nou la n ap grandi ansanm. Se la, e petèt pa t gen yon vrèman dyalòg ki te fèt. Kòman renmen an fèt? Se pandan m voye yon zanmi m di a, m renmen l wi. Epi li menm li di, bon, sa se yon tè chèch li t ap tann lapli wi. Nou renmen. Zanmi an vin di m sa, epi m dakò, nou renmen. Men nou pa janm pale avè l. Sèlman renmen m, li m renmen m, se renmen l. Menaj li. Ebyen, se lè nou vin gran aprè apati de yon peryòd de tan, e m di non, men m pa janm sonje l te di m wi, paske gon kesyon de wi. Wè, kesyon de wi. Epi yon danje ki gen nan sa tou, nan toujou di, bon, ou konnen, e fòk gen prèv, jès, nan mande prèv kounye a, jès kounye a, nan inyorans. Epi se la, aprè de 10, 8 a 10 an, nou vin vrèman e konn qu'est-ce que cela veut dire e menaj kèlkonk oubyen jan w di a renmen. Epi lè sa nou plis ofisyalize e renmen an. Epi la de answit dyalòg an dyalòg e nou vin twouve an li vrèman e yon moun ke nou wè nou te ka fè vi ansanm avèk li. Non sèlman, kòm moun yo toujou di, e ce n'est pas la beauté qui fait la qualité, mais c'est la qualité qui fait la beauté. E nou te wè kalite nan li menm vrèman lè nou vin konprann qu'est-ce que cela veut dire. Malgre nou menm nou te lage kò nou nan tout bagay, fè plizyè lòt menaj, men li menm li toujou reste la. Li pa janm di anplis ke e frè Junior li menm li nan fè lòt menaj, mwen menm tou m ap fè l tou. M wè l rete tann mwen. E m te gen anpil paran tou ki te oblije ap egzije m di yo, ah, ou gen lontan ou met tifi a chita la, non, ou pa ka al marye avè lòt moun non. M toujou gen pans krentif sa nan tèt mwen, m kouri e pasi pala, men lè m vin jwenn vrèman, m te wè yon seryezite nan li, e m te wè m te kapab fè wout la ansanm avèk li, epi se sa ki fè pèmèt jodi a nou la, e m pa regrèt ditou dèske m te fè chwa sa. Epi ok, so, daprè sa w sot di m la, sa karakteristik ou te wè ki fè l konnen se li menm ki te dwe madanm ou a, se kalite l avèk pèseverans li? Egzakteman, kalite l avèk pèseverans li. Epi ok. W ap pale m de ou te fè plizyè maryaj avan ou te marye avè l. Èske w panse sa enpòtan pou yon jèn tankou w pase di pou l renmen avèk diferan moun, pou l vrèman konnen kisa ki dèyè w alèfini tou? Pou l di konsa non sa pa bon, e moun sa, e konsa m vle viv lavi m, e sa m bezwen nan lavi m. Èske w panse tankou esperyans sa bon oubyen jèn la bezwen esperyans sa? Non, jamè. E petèt gen anpil echèk ki fèt nan sans sa a. E poutèt mwen menm nan inyorans mwen, malgre m fèt legliz, men nan inyorans mwen, mwen potko te kapab genyen, e pa egzanp, e konesans de la parole de Dieu pou m te kapab di bon, e m panse ke m ap kite Bondye chwazi pou mwen, m ap rete dan lapriyè ki se esansyèl lavi yon jèn kretyen, rete nan lapriyè, nouri nanm ou nan lapriyè jiskaske Bondye li menm li kapab fè chwa pou ou. E men mwen menm sa se nan inyorans, nan inyorans sa te pase m, se sa k fè m konsye a tout jèn. M konsye a tout jèn, tankou gen yonn nan kesyon, yonn nan konsèy m toujou pote pou jenès yo. Paske mwen menm m fè anpil esperyans sa a, petèt Bondye nan rich amou l, li pa kite lavi m gaspiye. E li pa kite m pran echèk la. Men petèt se pa tout jèn k ap jwenn menm chans la ansanm avèk mwen. Wè, k ap jwenn tout chans la menm chans ansanm avèk mwen. Se sa k fè m konseye yon jèn, pa egzanp, e rete fidèl avèk Dye. Paske yonn nan bagay m toujou di, lè yon jèn gaspiye jenès ou, echèk la, w ap peye l demen si Dye vle kanmenm, menm lè w vin marye, menm lè w vin pran responsablite. Paske mwen menm m kapab kontwole, m vin marye ansanm avèk mwen, e petèt pastè Alonso ka temwen, m marye nan samdi, e jan yo tout di a, tout moun konn jwe e maryaj ou, mwen menm depi jou samdi a, m kòmanse nan konba. Madanm mwen kòmanse malad menm jou maryaj nou an. Sa vle di ke e se la m vin kòmanse tou pran levanjil o serye. Paske la m nan responsablite, vwala menm jou maryaj mwen, madanm mwen malad. Vrèman, m panse ke n pase kèlke semèn avan ke petèt madanm mwen gen yon ti, kòman m te kapab di, yon ti alèz kèlkonk. Men poutèt tout premye semèn nan, oubyen premye jou yo, nou vrèman pase l nan konba. E n pase yon peryòd de 2 zan e m nan konba, e se yonn nan bagay ki petèt tou vin fè m vin plis pran lavi espirityèl mwen an men. E se sa k fè nou toujou di yon jenès tou ki respekte, ki gen krentif pou Bondye. Nou toujou di lè w kenbe krentif ou nan Bondye, ou kapab jwenn benediksyon sa ap swiv ou tou nan fwaye w. Se menm jan tou lè w pa respekte Bondye tou, se menm jan tou ou kapab di ke echèk sa a, ou pral peye demen si Dye vle. Se sa k fè mwen menm, pou esperyans mwen fè, mwen pa. eseye konseye yon jenès pou l kapab fè menm esperyans ansanm avèk mwen, paske vrèman lè w ret gen krentif pou Bondye li vrèman bon. Se pa menm jan lè yon moun pase tout lavi w e ap kouri pasi pala, petèt kapab gen plis echèk ou kapab rankontre nan wout ou. Ebyen ok, m ap poze w kesyon plis dirèk. Konbyen mennaj yon jèn ta sipoze pase anvan l marye? M ap pale de fi kòm gason. E bon, kòm tou, mesye yo kapab ede m reponn kesyon sa a. Kòm Labib pa pale de mennaj, byen si, pa pale de tankou peryòd renmen 1 an, 2 zan, 3 zan, Labib rekonèt fiyansaj. E lè n gade kòman Labib konn pale, pa egzanp, nan tan lontan yo, kòman fiyansay la te konn fèt, e m panse ke, m pa ka di, pou pase ni yonn, ni de, ni twa, paske si, daprè lòd lan, se Bondye ki ta dwe ba w mennaj la, li pa dwe de. Li pa dwe de paske Bondye pa pral ba w yonn pou eseye. M panse sa Bondye ap ba w la se vrè a li ye, li pa fo a. Se sa k fè ke si w ap chwazi pou tèt ou, ou gen dwa pase plizyè. Men si w rete nan krentif, ou rete nan obeyisans, ou rete pa egzanp, e ou fè Bondye konfyans pou chwazi pou ou, m panse ke l ap chwazi ideyal la, l ap chwazi sa k pou ou an, p ap gen ni de ni twa. M panse se inik l ap ye. Alò, si w ap chwazi pou tèt ou, kapab gen plizyè, men ki pa vrèman. Ok, nou ta renmen ajoute sou repons sa? E pou nou ajoute sou sa sèvitè Junior di an, e chak mennaj yon jèn fi pase, oubyen jèn gason an, li pèdi yon gam. E nou ap sonje, e gen yon bagay yo rele MPB. MPB a, li gen definisyon li, men nou p ap defini nan emisyon an. E sa k fè MPB a, sa vle di ke pou jèn fi a, pou jèn gason an, yo souye avèk tout peche. Lè jèn fi a pase plizyè mennaj, sa vle di ke syantifikman palan, w ap wè tras jèn gason sa sou jèn fi a. Tras jèn gason an rete sou jèn fi a, e osi tras jèn fi a rete sou jèn gason an. Paske pa bliye se mennaj. A wi, e mennaj. E pa zanmi non. E pa komè, e pa makomè. Sa vle di gen aksyon k fèt. Li pa esansyèlman, li pa esansyèlman relasyon seksyèl. Men gen aksyon k fèt antanke mennaj. Gen men k pase, gen lòt jès ki fèt. Konprann? Wi, yo ladann. Sa vle di ke o moman ke ou kite jèn gason sa, la m di m ta byen pale, li konn gou bouch ou. Lè ou kite jèn fi sa, li konn gou bouch ou. E granmoun yo toujou di yon pawòl, yo di konsa, premye mennaj yon fi pa janm bliye l, sa k fè li pa janm bliye l? Hum? Sa k fè l pa janm bliye l? Se yon bagay ki rete enkane nan lespri li, premye esperyans li, li pa janm bliye. E jèn fi a vre pa janm bliye premye mennaj li, premye moun ki te, sof ki te soti avèk li, al manje yon helado, al manje yon pòm, al avèk li sou palkè a, li pa janm bliye moun sa. E pa kont, pa ta mande Dye, li ta vin avèk yon moun ki pa janm fè sa. Moun sa li pa janm bliye. Alò, e li pa nesesè, li pa biblik, li pa evanjelik, li sosyal. Tande byen wi. Pou yon jèn fi ka di, bon, m ap fè eksperyans. Li sosyal. Men li pa evanjelik, li pa biblik. Dabò, Dye pa konnen l. E a chak mennaj ou pase, ou devalorize antanke jèn fi. Kounye a kesyon an, m ap tounen kesyon an pou ou. M konnen ou marye. Konbyen tan ou gen depi ou marye, pas? Mwa davril k ap vini la, si Dye ve, ap ban m 15 an maryaj. Ok, ok, 15 an maryaj. E lè w te rankontre avèk madanm ou, kisa ki ou te, ki karakteristik oubyen kisa ki te fè w konnen se li menm ki te dwe, ki sipoze li menm Bondye te voye pou ou a? Pou nou reponn kesyon sa a, nou ap santralize nou nan espirityalite a. Nou se yon moun ki renmen Bondye. E pa nou renmen Bondye, epi nou te rive yon lè, n ap priye, n ap priye pou jèn fi sa a. Epi nan 3 revelasyon Bondye pral montre mwen, mwen pral konsanti ke se li menm ki mennaj mwen. E non sèlman se li menm k ap fè madanm mwen, Bondye te ban m 2 revelasyon epi ban m revelasyon pa yon lòt moun ki pa janm konnen m, pa yon dominikèn, Epi lè m ap priye pou li, nou t ay nan yon sèvis, epi li rele mwen. Li di m, èske w gen yon jèn fi w ap priye pou li? Mwen di, wi, m gen yon jèn fi m ap priye pou li. Epi jèn fi w ap priye pou li a, ou mèt leve men w anlè, se li k ap fè madanm ou. Bondye deja montre l se li k ap fè madanm ou. Ok, mèsi. E ou menm, sè Vilcé, ou ka rakonte kisa ou te wè nan mari w, moun ki mari w jounen jodi a, lè w te wè l, kisa k te di w se li menm ki moun pa w la? Mwen menm m se yon moun ki renmen Bondye anpil. E m potko e m te nan katolik, men mwen menm m te gen krentif pou Bondye, m te renmen Bondye. E lè chwa a te fèt, ya m te asèpte, epi men gen yon kote m te desann nan, e matant mwen te vin pati, men se mwen menm ki te rete nan kay la. Men nan kay mwen te rete a, se te avèk tonton m e kouzen m, kouzin mwen nou t ap viv. E matant mwen an, se lòt bò l te ye, se te nou menm ki te nan kay la, men se te Temwen Jewova yo te ye. Men lè matant mwen an se sou responsab li m te ye, lè l vin pati, kounye a menm nan, lè e se matant mwen an ki te fè menaj la, men lè l rele, m gen yon lòt kouzin mwen ki te abite lòt kote, m te lese afè lekòl m t ap regle, men se lakay kouzin mwen an m te konn al manje pafwa. Epi lè mennaj mwen an rele, kouzin nan toujou di m pa la, m sòti, m se yon moun ki pa chita. Men li pa t janm vin rele m ankò. Lè li pa rele m ankò, kounye a m di, men malgre m pa t abil nan Bondye a, m pa t gen yon eksperyans vrèman vre avèk Bondye, men m te kwè nan Bondye, m te renmen Bondye. Kounye a m te fè yon priyè, yon priyè konsa, m di Bondye, si se pou mwen, si se pou mwen e moun nan ye, si se pou mwen Vilcin ye, fè m tande vwa l, si se pa pou mwen li ye, fè m pa janm tande moun konsa ankò. Aprè, men li te gen moun peyi l ki te rete nan menm zòn kote m rete a, se te Pòtoprens Dèlma 8, li te gen fanmi li ki te rete la, epi yo t ap pote siveyans, m pa t janm konnen sa. Kounye a menm nan, gen yon lè, aprè sou 3 mwa, papa a, E moun peyi l yo vini epi pitit li yo di gon moun k ap mande pou mwen. Kounye a m mande kiyès, kounye a yo prezante moun nan. Men moun nan t ap viv menm kote avèk Vilcin Ozetazini. Epi lè moun nan yo prezante m ni, epi nou pale, kounye a aprè sa, lè nou fin pale, m wè se ke se Vilcin Bondye te chwazi pou mwen. Paske m te gentan pale avèk Bondye, m di si se pou mwen li ye, fè m tande l. Si se pa pou mwen li ye, fè m pa janm tande moun konsa ankò. Ok. Se la m te vin wè ke se li menm Bondye te chwazi pou mwen. Ok, ou te di konsa ou te gen yon kesyon ou te vle te ta renmen poze w. Ya, konsènan kesyon w te poze, m pa jis sonje non, men sa te vin poze, te vin pouse m a poze kesyon kote si ke de moun yo marye, yo t ap viv ansanm, yo te nan menm relijyon, Epi, toulède vin nan yon lòt relijyon, kounye a, epi mesye a li menm, li vin sòti, li kite l, li tounen nan premye kote l te ye, nan premye relijyon l te ye a, epi madanm nan toujou rete, èske sa se yon bagay ki posib li ye? Èske ap gen yon vi la vrèman vre? M ta renmen youn nan nou reponn a kesyon sa a. N ap reponn kesyon an. Depi moun yo gentan marye, penpòt sèk sosyal ke yo frekante, prensip espirityèl la se le maryaj. Paske Bib la di pa gen anyen ki ka kraze maryaj. Penpòt andwa ke moun nan t ale, penpòt direksyon ke l te ka pran, il sifi ke ou marye. Kounye a, pwoblèm ki bral genyen, se lè moun yo nan vi a, nan vi matrimonyèl la, bral leve timoun, kounye a bral gon diferans de sèk. Sa vle di, yonn nan timoun yo ap pou manman, yonn nan timoun yo ap pou papa, kounye a bral gen de edikasyon ki nan fwaye a. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, ou wè de moun yo, yo te katolik. De moun yo te katolik dan le tan, men gen youn ki chwazi pou l aksepte Jezi Kris pou l vin nan ide kretyèn nan. Swa madanm nan oubyen mari a. Kounye a, lè yonn, yo chak pran direksyon diferant, men nan direksyon diferant nan, yo toujou rete mari, madanm, yo toujou rete nan vi matrimonyal la. Sa pa gen pwoblèm ladan l, men pwoblèm nan se nan edikasyon. Edikasyon anfan yo, timoun yo ka ap leve a, e kounye a tou de timoun yo pral resevwa yon edikasyon diferant pa rapòt a yonn ap preche mari, yonn ap di Mari se manman Bondye, yonn ap di Jezi Kris, Jezi Kris se pitit Mari, men se Jezi Kris ki sant lan. Kounye a moun sa yo vin gen de edikasyon diferan, kounye a pral gen yon divizyon o milye de timoun yo. Kounye a sa ki enpòtan se edikasyon paran yo. Edikasyon paran yo pral pouse timoun yo, di yo se pa relijyon an ki meyè nan vi a, sa ki enpòtan se sa ki ap bay la. Konnen byen nou konnen edikasyon an li soti diferant kote. Premye edikasyon se edikasyon parantal. Lè paran yo ap bay edikasyon, yo bay edikasyon san bòn. Men legliz yo, yo bay edikasyon a bòne, men pa konsekan pwoblèm nan ki pral poze a, se pa pwoblèm maryaj la paske pa gen anyen ki ka separe maryaj la. Menm si yonn ale, l al fè, l al remarye ankò, se premye maryaj la, Dye konnen, Dye pa konnen, depi w al pran yon lòt moun, ou nan yon lòt vi, kounye a ou vin tonbe nan adiltè, kounye a ou vin nan lemond nèt, ou vin pèdi. Men, pwoblèm nan, si toutfwa moun yo toujou rete lye dans le lien du mariage, yo toujou respekte alyans lan, enben pwoblèm nan se pwoblèm ki pral gen o nivo edikasyon ki gen nan timoun yo. Alò, ap toujou gen pwoblèm, kòm pastè Dazilme di, lè de moun yo, chak moun gen relijyon yo, e chak moun gen kwayans yo, men gen yon bagay pafwa tou, li gen yon 90 pousan, non 70 pousan, kote mari a kòm kabwèt, li ka fasil trennen madanm nan. Paske gason an, se kabwèt li ye, li ka fasilman rale fi a. Paske fi a ka rive yon moman li pa jwenn ankourajman. E gen moun ki diplomat, mari a ka fè tout fason, se tankou fi a te nan levanjil, ebyen li ka retire l nan levanjil la. L ap pi fasil retire l nan levanjil la pou fè l swiv li, ke fi a konvenk mesye a vin jwenn li nan levanjil. E sa m ta vle ajoute, plis ke Labib di nan Jenèz chapitre 2 vèsè 24, e c'est pourquoi l'homme quittera et son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et tous deux deviendront une seule chair. La, vrèman, li yon veritab pwoblèm. E l ap yon ti pwoblèm kanmenm. Alò, menm jan pastè Dazime t ap di an, la, Pliske maryaj la egziste, nou pa pral mande petèt sipoze gen yon separasyon fizik ki pou fèt, men separasyon espirityèl la gentan fèt la. E si menm lè separasyon fizik lan pa fèt, men separasyon espirityèl la pral vin koz yon grann pwoblèm anndan fwaye a. Plis pas e sa kap fè ap gon gran pwoblèm e plis ke mari an kwè nan yon relijyon, nan yon doktrin, madanm nan kwè nan yon lòt doktrin, ann pran dan le ka si ta genyen e dayè yon fanmi ta sipoze pa egzanp pran desizyon pou priye an fanmi e si pa egzanp e kwayans yo diferan, l ap gen pwoblèm pou n kapab priye an fanmi. E si yonn nan timoun yo ta malad? La gen yon divizyon k ap vin koz yon veritab pwoblèm. Se sa k fè ke mwen ta di, si w wè de moun marye, nou te kwè nan yon sèl kwayans, epi vin genyen yon desizyon k pran san dyalòg, san oken, pa egzanp, e konsantman nou toulède, gen yon pwoblèm ki deja egziste. Paske, ann pran mwen menm, dan le ka mwen menm, mwen menm ansanm avèk madanm mwen, m kwè ke m pa ka leve yon bon maten, ni madanm lan pa ka leve yon bon maten san oken dyalòg pou m di bon, e m pa dakò doktrin legliz de Dye ankò, mwen se advantis di setyèm jou. Oubyen mwen se temwen Jewova. M panse ke si w wè desizyon an fèt san konsantman oubyen san oken dyalòg, m panse ke gen yon pwoblèm e ki egziste deja e ki koz tout sa yo ap pase. E m panse ke sèl mwayen nou kapab jwenn yon e desizyon oubyen nou kapab jwenn e yon aranjman, sa pral depan de lafwa madanm nan oubyen sa pral depan de lafwa mari an. E sa ki vrèman nan bon liy nan, m panse ke si l fè Bondye konfyans, li mete sa devan Bondye, m panse ke e Bondye ka fè yon bagay kanmenm. Men, jan sa te ka ye, Menm si fizikman yo rete alye, men separasyon espirityèl la deja yon veritab pwoblèm pou fwaye a. Gen lòt moun ki ta renmen poze lòt kesyon? Non, non, non. Ok. Nan menm sijè a, daprè sa w ta di a, sa w sot di a, epi m ta di konsa li pa rekòmandab pou tankou yon moun tankou pa egzanp, li mache nan de dye. Èske tankou li ka renmen tankou yon moun ki nan lòt relijyon? Nan batis, nan katolik oubyen nan lòt relijyon? Li pa rekòmandab oubyen? E donk, la parole de Dieu li menm, li pa pale dirèkteman de la religion, e se pa sa ki esansyèl la. Se fè la volonté de Dieu. Men, mwen menm sa m kapab di, e m konnen de egzanp ki koze de kesyon sa w poze la. Mwen menm konsèy m ta renmen poze, dayè gen legliz ki pa aksepte l. Èske yo byen fè oubyen yo pa byen fè? Mwen menm, de ma part, m panse ke li akseptab. Paske m gen de egzanp ki trase deja avèk, pa egzanp, yon moun ki kwè dan tèl relijyon, pa egzanp, ann pran egzanp, e mwen se legliz de Dye, legliz de Dye pa aksepte okenn bijou, legliz de Dye, pa egzanp, gon seri de bagay yo pa kwè ladan l. Men petèt nan legliz batist, anpil fwa, e yo menm yo gen dwa akseptab, oubyen nan lòt relijyon yo akseptab. Ou konn jwenn kèk pafwa, e si gason an nan legliz de Dye a, li menm li renmen, bon, li wè yon dam ki nan legliz, pa egzanp, nan yon lòt legliz ki aksepte mete bijou kèlkonk, oubyen, e jan yo di la, fo cheve, e ki akseptab tout makiyaj, tout sa, epi l di, bon, se dam sa m renmen. Mwen gen egzanp deja ke aprè maryaj, paske lè moun yo renmen lòt, yo dakò pou yo fè nenpòt sakrifis, men pi devan pral gen yon, kapab gen pwoblèm ki koze. Mwen genyen yon kouzen m ki pran nan sa. Mwen gen yon kouzen m deja ki te marye ansanm avèk yon dam advantis, men se legliz dedye l leve ladan l. Epi aprè kèlke zan de maryaj, li dakò l retounen nan advantis ankò. Sa te vin koze anpil pwoblèm. Se sa k fè mwen menm, mwen l ta pi akseptab vrèman si yon jèn nan legliz kote w e mache a, doktrin ou gen an, si Bondye te ba w mennaj oubyen madanm ou, e la oubyen mari w la, li t ap plis fasil. Paske nou deja kwè nan menm doktrin, m panse ke e pa gen okenn diferans, e vrèman, li t ap pi bon, li t ap pi bon. Mwen menm si, pa egzanp, m ta va vin dirije yon legliz, m panse ke m t ap plis konseye jèn legliz mwen, te, m pa gen pwoblèm, menm lè se pa t nan legliz lan dirèkteman, men yon doktrin ki ale ansanm avèk doktrin ke ou gentan Dakò. Ban m fè yon ti ajoute de plis de sa frè Junior di a. Se pa renmen an k pwoblèm nan, se pa marye a ki pwoblèm nan, men se lavi fiti de konjwen yo. Menm jan ke ou di a ke o prim abò ke moun yo, yo renmen, yo gen yon pwovèb ki di l'amour est aveugle, men kèlkefwa lamou gen de je wi. Wi, gen kèk fwa, wi, gen kèk fwa lamou gen de je. E dan le ka kontrè ke moun yo, yo chwazi pou yo marye, se konsantman moun yo. Yo, yonn ladan yo chwazi vyole prensip legliz yo. Si yonn ladan yo chwazi vyole prensip ki etabli pa lidè oubyen pa kongregasyon ki etabli a, konsekans lan se yo menm k ap peye l sèl. Paske, premyeman, yo fin marye. La, ou pa konn ki konsekans ki gen, alòske ke lidè an tèt oubyen kongregasyon, li deja wè ki pwoblèm ki pral genyen demen, se pou rezon sa ke li mete barèm nan. E petèt moun sa ki nan nwa toujou, li konprann se bare ke y ap bare l. Li konprann se mal ke yo fè l. Paske li menm li renmen moun li, li vle fè vi l avèk moun li, e poutan li pa wè demen. Petèt li gen yon refleksyon ki rive dèyè tèt li oubyen dèyè zòrèy li ki pa ale odela. E refleksyon ki pi bon odela de chwa ke w ap fè a, menm jan m te di l la, gade idantite w. Lè m di gade idantite w, gade ki kote w ye, ki kote w sòti, renmen nan anviwònman w, nan alantouraj ou, e sètensi, li p ap sèlman fonde nan tan ke nou marye a, men l ap fonde tou nan tan ki gen pou vini an, paske maryaj la, li se yon maryaj etènèl. Men piske maryaj la etènèl, anben ou dwe viv etènèlman ladan l. Egzakteman. E pou n ba lòt moun yo pale, e pandan n ap di sa, m ap panse, menm evanjelis Telor ale pi lwen pou l di ke menm anndan legliz oubyen anndan kongregasyon ke ou mache a, Li di se pa tout fi ki ka fè madanm ou. Ann pran jan n di a, chak pen gen fwomaj yo. Chak pen gen fwomaj ou. Li di pase petèt ou menm, menm lè nou nan menm legliz, li di n ap chante nan menm gwoup, men petèt nou pa sanble. Petèt ou menm se yon pwason, li se yon zwazo. Sa vle di ke si n kapab pran prekosyon ansanm avèk yon moun ki nan pwòp kongregasyon ansanm avèk ou, alevwa yon moun ki gen yon lòt doktrin diferan. L ap toujou yon pwoblèm. L ap toujou yon pwoblèm. Lè de moun marye oubyen de moun renmen epi yo pa nan menm kongregasyon, se yon veritab pwoblèm l ap ye. E n ap pran egzanp, nou menm nou se Legliz de Dye. N abitye avèk alelouya, glwa a Dye. E si voup moun nan li menm li vin marye avèk yon moun ki pa abitye avèk alelouya, avèk glwa a Dye? Men ou menm se glwa a Dye k anndan w, alelouya k anndan w. Sentespri ap sekwe w, li menm li pa abitye avèk bagay sa. Lè l vin gade lakay la, yon lè w ap priye lakay la, Sentespri sele w. Li ka kouri kite kay la pou ou. Li ka di se yon demon k monte w, se yon pwoblèm. Paske e pa fot li, li pa abitye avèk li. Men ou se nan sa w leve. Se sa k fè yo toujou di ke E n ap pran relijyon, n ap pran batis. Batis gen anpil prensip, anpil disiplin, men li pa gen kouran. Kouran, ou pran kouran se nan Dedye. Pwoblèm ki te toujou gen antre le moun ki nan Dedye avèk batis. Moun ki nan batis la li menm, slow, ti mizik dou, adorasyon dousman. Men Dedye non. Moun Dedye a li menm, tout grenn cheve nan tèt li ap danse. Donk, m sonje m te ale Pòtoprens. Epi m te envite nan yon legliz. Men mwen menm, se la nan Dedye m, nan Dedye m pran tout afè m, m ap priye. Gade, menm bliye si m gen moun bò kote m. Pi pandan m ap priye, epi kon se yon timoun k ap fè rizib mwen, wi. Wi, timoun ap fè rizib mwen. Tout sa m ap fè, m ap fè avèk kò mwen, timoun yo menm kanpe la devan m. E poutan tout moun ap priye tou dousman. Poutan tout moun ap priye dousman, men mwen menm, m vin yon veritab pwoblèm menm pou timoun yo. Èske w la? Paske nou pa gen menm disiplin. Ok, kòm la sè Youdeline, nou poko tande l di oye, oye, oye. M ta renmen konnen si l gen kèk kesyon a poze. Ok, mwen gen yon kesyon, m panse kesyon sa bon pou mwen, ni pou jèn k ap swiv yo sou kesyon sa pastè nou sot di an, sou afè chak renmen moun nan fè al pèdi yon gram, li devalorize tèt li an. Men kesyon pa m nan se ke, èske si moun nan deja nan yon relasyon, li wè relasyon an pa bon pou li, li pa, kòmsi si l arive nan maryaj, paske nou wè gen anpil maryaj ki ap soufri, gen anpil maryaj ki pa byen mache. Èske si moun nan pa byen fonksyone akoz pou, kòmsi pou pè devalorize tèt li, oubyen pou pè pèdi yon gram, èske l ta dwe rete ak moun nan pou jiskaske yo arive marye, fè pitit, tou sa? Nou pa di w rete, moun nan pa dwe rete avèk li non. Men sèlman ke nou di w ke ou pèdi gam, jèn fi a pèdi gam, li pèdi valè. Ki kote? Pa devan jèn gason sa, e tout zanmi l tou ki te konnen w te renmen avèk li, e tout lòt moun ki pral vin jwenn ke jèn fi sa renmen avèk jèn gason sa, ki pral konnen ou renmen avèk jèn gason sa, l ap di, ah, monchè, entèl te madanm entèl, wi. Sa vle di tout sa yo se yon seri de valè w ap pèdi. Alò nou pa fòseman rete avèk moun nan, non, jamè. Pa fòseman rete avèk li. Men fò ou konsyan de lè ou wè moun sa, konprann, ou p ap ka gade l nan je. Hein? Ou p ap ka gade l nan je, gen stil ou p ap ka pran sou moun sa, gen fòm mache ou p ap ka fè sou li, konprann, gen, m ap di w, ou p ap ka souke kò w depi w wè l fò w mete w konsa, konsa, pou li pa di w, ah, gade w, ou menm, ou pa vo, ou pa anyen. Èske w la, tout sa yo se yon seri de valè ou pèdi. Hein? An reyalite, m pa vrèman fin asepte li ke m pa ka kòmsi gade l nan je a, non, m pa vrèman. Donk, yon kout men sa m te kapab di. Prefere ke mwen fè yon renmen paske se sa k fè w renmen, se pou w wè si w kapab viv avèk moun nan. Gen de peyi avan moun nan, sa pa nan pati kretyènte a non, men gen de peyi avan ke yo antre nan lyen maryaj avèk konjwen an, yo viv yon moman avèk moun nan, yon nonm de tan avèk moun nan pou yo wè èske yo kapab viv avèk moun nan. Paske renmen avèk maryaj pa menm. Paske lè w marye, ou marye, e labib di selon labib ou marye pou jouska ke lamò separe nou. Si ke m pral marye avèk yon moun, m pral viv avèk moun pou jiskaske lamò separe m. Si m renmen avè l, se yon eksperyans m ap fè. Si m gintan wè ke renmen sa p ap rive lwen, sa m te panse de moun nan, sa m bezwen, kalite m bezwen lakay moun nan ke nou p ap ka viv, pa gen yon viv vrèman vre, m pa kwè m te kapab rive nan maryaj avè l. Paske lè w marye, w marye nèt. Alò, e mwen menm, sa m te kapab di nan sa, e, alò, prensip lan, pa bliye, lavi kretyèn nan, li pa menm jan avèk lavi payen an. Yon payen ka nan eseye. Pa egzanp, m sonje bò zòn lakay mwen, e nan legliz katolik, pè an konn di moun yo al manje sèl. Al gade pou nou wè, konprann, si nou ka marye. Apre yon peryòd de 3 mwa, nou kapab vin devan l. Sitou lè moun yo, e, pa egzanp, vrèman jèn. Minè. Minè. E, men, nan ka kretyen an, li pa ta sipoze konsa. Paske daprè prensip, ou ta sipoze tann se Bondye ki fè chwa pou ou, m te sot di sa. Si Bondye fè yon chwa, li pa ka pa bon. Men, n ap di dans le cas ou ta fè chwa a pou tèt pa w. Li vrèman yon gran opòtinite si w gentan dekouvri ke moun sa ou pa ka fè vi w avè l. E m panse ke nan paran an, sitou nan paran andeyò yo, konn pèmèt timoun yo pran anpil echèk sou dosye sa. Lè timoun yo konn renmen san yo pa gen okenn konesans, men apre moun yo vin wè yo pa ka viv, men paran an oblije di non, ou p ap nan pase mennaj sou mwen la a. E ou ki te chwazi n ap rete. O! Tout moun konnen w te marye, nou gen konbyen tan marye? Maryaj sa pa ka separe. Kit li bon, kit li pa bon, yo egzije yo marye, epi demen si Dye vle, de moun sa yo vin aprè maryaj, yo separe. Paske kounye a yo granmoun, granmoun pa ka mete bouch nan bagay la, yo deside yo separe. Kounye a, akoz de, kòman m te kapab di w, presyon paran yo, pèmèt kounye a la, timoun sa yo, lavi yo vrèman gate, gaspiye. Men, kisa n te kapab di, dan le ka, yon jèn kretyen, ki gentan fè yon chwa, men demen si Dye vle ou dekouvri ke petèt chwa sa li pa bon e ou pa gen yon fiti avèk moun nan, ou gen dwa kraze relasyon an. Men kounye a sa pral depan yon pwochen relasyon ou pral pran, ou dwe gen plis siveyans. Si pa egzanp ou fè yon premye esperyans, men m panse ke si ou vle e kenbe diyite w, ou vle kenbe relasyon avèk Dye, kounye a la, ou pral di bon chwa sa m te fè l pou tèt pa mwen, li pa pote fwi, men m konnen kounye a la yon pwochèn okazyon, m ap rantre nan lapriyè, epi m ap rantre nan konsekrasyon, m ap tann Bondye, m ap pran plis prekosyon, paske vrèman li pa bon lè sitou pou, m ap di ni pou jèn gason an tou, pou ap plede pase mennaj, kraze mennaj, mennaj, kraze mennaj, men m panse ke yon pwochèn relasyon ou dwe pran plis siveyans, epi rete nan lapriyè, m panse ke Bondye li menm li gen dwa pèmèt ou kapab jwenn yon moun, demen si Dye vle w ap fè vi ansanm avèk li, men l pa fèt byen pou di bon, e m eseye sa, m eseye sa, m eseye sa, m eseye sa, vrèman l ap vrèman yon move relasyon e pou moun nan. M panse ke se prekosyon sa ou ta sipoze pran nan yon dezyèm relasyon ke ou pral gen. Donk m gen yon lòt konsèy m ka pote ankò, kote mwen menm si ke se kretyèn ou ye, si ke w te deyò ou potko konn Kris, Men difèt ke ou vin an relasyon avèk Kris, avan ke ou ta fè yon chwa, ou ta sipoze pale avèk Bondye, èske li chwazi moun sa pou ou? Epi w ap mande l yon prèv, èske, montre w yon prèv, èske se ok, men yon moun ou wè w renmen, èske ou prezante l devan Bondye, èske l vle moun sa pou ou, montre l kijan, ki karaktè ou ta bezwen nan moun nan pou l montre w èske moun nan si se moun pa w li ye vrèman vre. M kwè si se moun pa w, si se Kris ki fè chwa pou ou, ke w ap ka jere moun nan. Egzakteman, e anvan pastè pale m ap pran ti mosyon nan menm sa pastè te di a, paske m santi fiyèl Wilderline gon ti jan nwiyans, e nan sa, m ap di pandan ke pastè di vrèman ou p ap ka gade e moun nan nan je, sa soti depi nan prensip lakay nou, paran yo toujou gentan, e jèn gason yo toujou gen sa nan kran tèt yo, E se youn nan bagay pou jèn fi yo gen anpil e konpreyansyon sou sa. Jèn gason an toujou mete nan tèt li, gen kote l bezwen rive, se dekwa ke pou l mete yon baryè demen si Dye ve, menm si w ta vle kite l, ou pa ka kite l. Paske l ap toujou panse, si l rive nan tèl lye, e petèt, monchè, demen si Dye ve, ou vin kite l, ou p ap ka gade l nan je. Se sa yo toujou montre nou nan zòn andeyò kote nou soti lakay nou. Sa vle di ke gen yon lye oubyen gen nan yon pren ou rive ansanm avèk e jèn gason an, demen si Dye ve vrèman, si ou son moun ki gen sousi, ou p ap ka taye chèlbè w non, devan moun sa. Alò se nan sans sa pastè di l lan. Se pou sa fè fò n pran dè prekosyon, gen limit, gen limit pou genyen nan relasyon avèk yon moun ke w ap fè yon esperyans ansanm avèk li. Gen kote ou pa dwe kite moun nan rive, gen kote ou pa dwe kite moun nan manyen. M panse ke se nan fason sa. Donk renmen frè Junior avèk yon moun, si w gen krentif pou Bondye pa vle di pou w rantre yon seri de kote avèk moun nan non, paske w poko marye avèk moun nan. Si w gen krentif pou Bondye, renmen avèk moun nan pa vle di pou moun nan konnen tout pati nan kò w san ke poko marye. E alò, pou nou klè, e mwen t ap antre e fè yon entèvyou avèk yon jèn demwazèl. E pandan m ap fè entèvyou ansanm avèk li, epi n ap pale, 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 epi mwen di l konsa, ou gen mennaj wi. Epi mwen gade m, di wi pastè, m gen mennaj. M di ou renmen l wi? Di m wi pastè, m renmen mennaj la. M di, di m kòman w ak mennaj la ap viv. Li di m bon, pastè konnen mennaj, e bon, nou fè ti bo. Men apre nou fè ti bo a, m santi pou m pèsiste jèn demwazèl la toujou. Paske se yon entèvyou, m se yon konsèy l ap mande mwen. Epi, lè m rive, m bare demwazèl lan kote, li di m, pastè, m p ap se ou. Pandan m ak de jèn gason an renmen an, nou gen rela, nou fè, nou rantre nan relasyon seksyèl kenpòt 7 fwa. An yon ti bo. Kenpòt 7 fwa, wi. E l di m, li pa kwè l pa plis. Alò, yon jèn fi konsa ki kal kraze relasyon sa a, kòman w ap kapab kanpe devan jèn gason sa a? Li, tande byen wi, li di, lè l byen, li pa sètifye ke 7 fwa, li plis ke 7 fwa. Paske gen kenpòt 7 fwa yo rantre nan relasyon seksyèl. Donk sa se de moun ki nan plas la. E pa menaj ankò, se de moun ki nan plas la. Kounye a, lè w vin kraze relasyon sa a, kilès k ap wont? Alò, m pa di w rete mouri nan relasyon an. M pa di jèn fi a rete mouri, men fò w konnen ke devan jèn gason sa ou p ap ka taye chèlbè w. Alò, ou kwè? Dakò avèk mwen? Ou p ap ka fè chèlbè, ou p ap ka, ou, gade, depi w wè moun sa se, gade, mache konsa tou piti, tou dousman, pou y ap di w, w sonje madanm mwen te, ansyen madanm mwen te. Li ka mete pwoblèm antre avèk lòt nouvo menaj ou pral genyen an wi. Paske menm nèg la tou li pa ka fè chèlbè avèk ou devan l non. M pa konn si w konprann sa. Yo pa ka fè chèlbè avèk ou, paske me li la, li konn tout Jerizalèm ou. Dakò? Dakò. Epi ok, m gen yon dènye kesyon m ap poze pou m fèmen. Dènye kesyon m la se, ki laj ki apwopriye pou yon moun renmen? Avan ke mwen reponn dirèk avèk kesyon an, m ap fè yon ti retounen de kritè de chwa yo. E nan kritè de chwa yo, gen sa k rele Bondye chwazi pou mwen, gen sa k rele Dye ede m chwazi. Nan kritè de chwa ke ou menm ou aksepte di Dye chwazi pou mwen, fò w konsanti kenpòt sa Dye ba w, fò w pran l. Anben nan kritè ke ou di Dye ede m chwazi, petèt ou gen santiman, petèt ou gen chwa. La ou gen desizyon. Ou ka chwazi. Men nan chwazi a, gen de pozisyon pa rive, menm jan mesye yo di a, gen de pozisyon pa rive, e sètènman w ap mande yon oryantasyon avèk Dye pou l di, moun sa a pwouve m reyèlman se moun sa a ke m, se vre mwen renmen l, men si sa pa nan volonte w, ban m yon prèv, pwouve m reyèlman Dye, menm jan yonn nan mesye yo te di avèk Dye, ti son an, Jedeyon, ti son twal sa a, si se reyèlman ou menm ki voye m Dye, fè l mouye, fè li menm sèl mouye. E yon dezyèm fwa, li di, fè tè a mouye, ke ti son an pa mouye. Sa vle di, nan relasyon ke ou di ke Dye ede m chwazi, lè Dye ap ede w chwazi, sa vle di ou menm, lè se yon moun k ap ede w, ou devan. Ou fè yon premye pa, e moun sa li menm li ede w, lò se ou menm k ap fè chwa pa w, menm jan mesye yo di, lè se ou menm k ap fè chwa pa w, ou kapab pran echèk ladan l. Men nan pran echèk la, lè w di ke Dye ede m chwazi, fò w aksepte si moun sa pa pou ou. Lè Dye di w, a, moun sa pa pou ou, non, men tèl kritè, men tèl bagay ki prezante, men tèl karakteristik, fò w dakò kite l menm si w te renmen l, paske se, ou di Dye ede w chwazi, men Dye fè konsta sa ke li menm li wè a, epi li menm li di w. Pou kesyon mentenan, a ki laj yon moun ka renmen? Biblikman, li pa statye de laj. Li pa di men a ki laj yon moun ka renmen, ke Bib la pa pale de renmen. Bib la pale de fiyanse, men sosyalman, tranch daj la se la matirite. A, ou panse? Si w ap di la matirite, gen yon moun ki ki rive nan yon nivo de matirite, gen granmoun 30 an yo poko rive, e gen jèn ki rive. Men m la, pèsonèlman, m kwè m se yon moun ki trè mati. Men nou n ap pale tankou egzakteman, so, si w di sa depan de matirite. Gen anpil moun, tankou gen 13 an, 12 an, yo mati anpil. Paske senpleman ou vin yon moun mati, sa vle di ou ka renmen pou tèt sa? Ban m di w, matirite a, jan nou konprann li an, menm jan m sot di l la, petèt ou menm ou pran l depa de yon sèl pwen. Matirite a, li anglobe eksperyans tou. Petèt gen eksperyans, si yon moun 25 an fè, li wè plis bagay pase w. Li konnen plis bagay pase w nan eksperyans ke sa l viv. Petèt ou menm ou gen 18 an, ou gen 17 an, ou di w gen plis eksperyans pase l. Edikativman, sikolojikman, ou ka gen plis kapasite oubyen matirite ke li, ou panse ale odela de li. Men li menm, lè l ap fè yon refleksyon, li di w bagay la jan l ye a. Sa vle di li menm li pa tèlman gen matirite. Si n ta pran yon granmoun ki pa tèlman fè klas, ki pa tèlman ale rive nan yon nivo detid trè, trè wo, ou menm ou fè filozofi, ou pral di w konn plis bagay ke moun sa? Se pa vre. Alòske epi nan langaj, nan mwayen de pale, ou pral di, èske ou pa gen plis matirite ke li? Wi, ou gen matirite ke li nan l'art de langage, l'art de parler. Men èske mentenan nan kapasite ke ou genyen pou moun sa jere yon koz, jere yon sitiyasyon, jere yon eprèv, èske ou menm ou gen menm matirite ke moun nan? Kounye a, matirite ke n ap pale, ke ou menm ou vle di m nan la, wi, m gen matirite pou m panse. Pou m panse, wi m gen matirite fizik, wi m gen lajan, men èske sa rezime vi a? Gen de eksperyans ke nan, gen bagay ke w ap viv nan vi a, fò w al jwenn yon moun ki konnen deja. Yon moun ki viv li deja, k ap pale w men sa ki gen nan vi a, men ki eprèv, men ki sitiyasyon ki gen apre w fin antre nan relasyon sa, men ki sa l ka pote, men ki sa l ka vin avèk. E lè sa, moun sa li vin viv plis bagay ke ou, e l konnen plis bagay, e l gen plis matirite la de ou. Se de tip matirite sa ke n ap pale, nou pa vle santralize pou n di, a, paske m gen 18 an, m gen matirite. Paske m panse byen, m gen matirite. Men matirite ke nou vle santralize, ke nou pou n rete sou yon chwa, se li anglobe leksperyans. Si n ta pran dans le cas biblique, ke Abraram di avèk sèvitè l la pou l al fè yon chwa pou Izaak, sèvitè a ale. Poukisa Abraram pa t chwazi pran o aza yon sèvitè? Men l pran yon sèvitè ki gen plis kapasite, plis matirite, ki gen plis tan avèk li e ki li konn plis bagay de Abraram, li konn volonte Abraram, li konn bi Abraram, li konn desizyon Abraram, li konn kisa Abraram vle. La li dezinye de matirite oubyen de eksperyans ke li menm li fè avèk Abraram. E sètalò, l al chache yon fi ki nan gou Abraram pou Izaak. Men se sa ke nou kapab pale de matirite a. Matirite a, li pa rezime de laj, men pou yon moun gen matirite, fòk ou gen laj. Te konprann sa m di a? Wi, pou w gen matirite, fòk ou gen laj. Matirite pa rezime de laj, men pou w gen matirite, fòk ou gen laj, wi. Ou pa ka di m yon timoun ki gen 12 an li pral gen matirite, ki matirite ke petèt li pral gen la? Ki matirite ke li pral gen? Yon timoun 12 an, 13 an, ki matirite ke li pral gen? W ap wè moun sa nan kad dadolesans toujou. Piske l nan kad dadolesans toujou, kounye a se pa pilsasyon oubyen pa emosyon, pa foli ke li pral fè yon bagay, wi. Piske se nan trans daj sa ki lè l pa gen yon matirite pou l konnen kisa renmen ye. Li pa gen yon matirite pou l konnen kisa vi a de ye. Enben, yon moun ki nan aj majè, wi, moun sa gen yon matirite. Li gen yon matirite pou l konprann le bien et le mal, e sètalò w ap diferansye de moun sa yo ki nan, ki gen, petèt ou wè yo menm, menm si kò fizik yo menm, men kapasite, matirite, kapasite psikolojik yo, yo nètman diferan. E wi, e menm jan pastè Dazilme di l lan, e kòm li gentan rezime a sa, e men mwen menm depi lè w poze kesyon an, m gentan gen 3 e pwen e ki vin nan e panse mwen. E m t ap di ke pou yon aj, pou yon moun kapab renmen, menm jan li pa gon aj espesifikman, men sa ki te vin nan lide m, m panse ke e pastè Dazilme gentan fè referans avèk yo, m t ap di se lè w santi w prepare fizikman, sosyalman, mantalman e pwofesyonèlman. E paske tout sa yo, lè w santi w prepare fizikman, paske ou kapab jwenn ke ou gen matirite a 12 an, e poutan fizikman ou poko prepare pou rantre nan yon relasyon. E se sa k fè n mete fizikman, sosyalman, epi e pwofesyonèlman tou, mantalman tou, e paske fò e mantalman ou byen prepare. E se sa k fè n pran 4 pwen sa yo. M ta di se ke se lè w santi w prepare nan sans sa yo pou ta kapab rantre nan, pa egzanp, nan renmen oubyen nan relasyon. E se sa k fè ke, pliske toutalè a m sot di w ke m te renmen ansanm avèk madanm mwen a laj de 14 an, li te gen 15 an, m jis, a no jou, m jis pè esplike yon jèn. E, pa egzanp, se nan aj sa, m te renmen. Se dekwa ke pou m pa t al mete oubyen enkilke nan tèt li ke l ka renmen nan aj sa. Paske mwen menm ki pwoblèm nou te genyen? Pa bliye m te di w, kote n leve an, pa t gen lekòl pwofesyonèl, pa t gen sa w te kapab al aprann. Pa egzanp, menm lise pou n t al lekòl, nou te bezwen mache dezèdtan ou inèdtan edmi apye pou n al nan lise an. Nan zòn kote n te ye an, se annik desann yon sètifika, oubyen si elèv la rive nan filo, men al chita, pa egzanp, al ede w pa yon travay latè. Sa vle di ke w santi lekòl la vin pa gen enpòtans. Sa k vini nan lide w, se pandan w wè paran w ap travay latè, epi paran an, manman w ap ba papa w gwo bòl manje, konprann, nan plizyè veso, ou konprann, epi ou vle twa tou, ou vle gon moun ki responsabilite w, epi se sa k nan lide w, e se sa k pouse timoun yo renmen trè bonè. Men, epoutan, esansyèlman, sa k te dwe nan tèt yon moun anvan ke ou rantre nan kòmanse nan renmen, se prepare w pwofesyonèlman. Prepare w tankou pa egzanp pou demen. Paske lè yon jèn fi e pa egzanp rantre nan yon relasyon, nan yon responsablite, ou prepare pwofesyonèlman, fizikman, mantalman e sosyalman, m panse ke e mari sa w ap genyen an, l ap gen plis respè pou ou, e m panse ke fwaye a tou, si mari a menm s on moun, e bon, dayè yon moun k ap prepare e lavi w, ou dwe vize tou e avèk yon moun ou wè ki sou preparasyon. Pa egzanp, si w dakò pou prepare w avan w rantre nan yon relasyon, ou pa ka al dakò pou renmen avèk yon moun ou wè ki sou maryaj. Sa vle di ke m panse ke, se sa k fè mwen m di ke, m panse ke aj pou yon moun ta renmen oubyen pou ta pase depi w nan renmen nan nenpòt moman ou ka tonbe nan responsablite. Alò se sa k fè n di fò w ta prepare e fizikman, mantalman, sosyalman epi pwofesyonèlman. La sè Odeline gon dènye kesyon a poze. Ok, kesyon m nan pa gen pou wè avèk a ki laj moun ka renmen an. E kesyon se ke, èske lidè legliz yo pa kapab ede jèn yo wè moun ideyal lan? Moun ki ideyal pou yo a? E m ta reponn kesyon an, menm lè gen plizyè branch ladan l, n ap reponn li nan de branch. E renmen s on chwa pèsonèl li ye. S on chwa pèsonèl paske e yo konn di chak pen gen fwomaj li. E w ap wè souvantfwa e moun Bondye konn vle pou ou a se pa li w vle. Pakont lidè legliz wi yo ta kapab ede w. Men èske ou menm tou w ap wè se nan sa k nan gou la? Paske chwa ou ka fè, ou ka di se moun sa, bon se moun sa ou renmen, se moun sa ou vle. Epi lidè legliz la li menm li Bondye montre li bouretye a. Kounye a si lidè legliz la vin di w sèvant ou konnen se bouretye a, èske ou menm w ap admèt pou di bon anplis paske se yon pwoblèm li ye wi, sa w la di se yon gwo pwoblèm li ye wi. Yon gwo pwoblèm li ye paske kounye a jèn legliz pa obeyi a lidè ankò. Yo pa dakò sa. Yo pa dakò moun konseye yo, moun rale zòrèy yo. E poutan pafwa, lidè legliz la te kapab mete w nan bon chemen. Men èske ou menm, an bon ou renmen yon ti patnè w ki byen fre, a Rihanna, byen bèl, byen joli, byen kanpe. Ou vin di, pastè, pastè m gen yon ti patnè la m renmen. Men kounye a la, pastè Bondye montre di, a, Sè Wildeline, sa k bouretye l ap renmen wi. Sè Wildeline fè filo. Sè Wildeline yon bèl ti fanm. Epi m vini m di sè Wildeline ou konnen se nèg k ap ban eskimay la Bondye wè pou ou wi. Non, se pou konprann sa. Gade, sè Wildeline p ap santi l alèz. Pou l ta alèz, fò l ta gen yon dimansyon espirityèl ki twò elve, ki trè wo. Paske l ap, m ap di w, emosyonèlman, gade, sosyalman, sè Wildeline ap santi se yon veksan li ye. Paske li se yon dam ki prepare, k al lekòl, ki konprann, ki pwofesyonèl. E se konsa l ta dwe ye, men poutan Bondye, lè Bondye ap fè chwa l, Bondye pa mete bagay yo jan w ta renmen l lan. Menm lè Bondye pral fè yo egal, men o kou de la wout. pou moun k ap tann nan Bondye. Alò, lidè legliz yo gen tout devwa pou ta ede moun yo, men èske moun yo ap admèt obeyi a sa lidè legliz la di? Te m di yon ti pawòl la. N ap pran, m ap retounen de sa ke n sot di a, mwen la kounye a pastè rejwenn mwen nan kesyon de Dye ede m chwazi e Dye chwazi pou mwen an. Petèt nan omnisyans Dye, Dye ouvri zye lidè a pou lidè a di w sa se moun pa w la. Enben Dye ki chwazi pou w kounye a. Kounye a lè kounye a ou menm ou deja pran yon chwa, ou deja gen moun nan, ou mennen l bay lidè a, e lidè a di w a se pa moun pa w la sa non, selon volonte de Dye. Kounye a, menm jan pastè te di l la, si w pa brize dan lapriyè oubyen si w pa moun pa Bondye a, w ap di pastè pa renmen w. E men kou sa, men sa n konseye. Nan kad sa ke l toujou mande ke lidè yo, ke yo fè ouvèti avèk tout jèn yo. Lè m di fè ouvèti, ba jèn yo on espas pou yo gen yo kòm zanmi. Se pa sèl manman, papa, yon lòt zanmi ke yo genyen. Fè ouvèti, kreye yon espas ke a, menm jan dan le domèn biznis, lè yon moun ap fè biznis, ou gen toujou gen yon ti sirèt pou bay yon moun pou l ka rale w, pou l ka rale w. Idèm tou, pastè yo oubyen antèt yo, yo dwe gen yon pozisyon, yon espas pou yo kite, an depi de rijidite w. Wi, se vre ou rijid, se vre ou sevè nan desizyon w, men an depi de severite w, an depi de rijidite w, kite yon espas, yon mwayen pou jèn yo kapab koutwaye w, pou jèn yo kapab pale avèk ou. Ban m di n, gen de jèn, petèt sa mwen viv li anpil Gonayiv, gen de jèn yo pa ka pale avèk manman yo, yo pa ka pale avèk papa yo, se yon zanmi ke yo jwenn pou yo eksplike. Petèt ou menm, si te ou menm lidè a ki te zanmi an, kounye a ou t ap oryante jèn sa pi byen. Kounye a jèn ki gen vin gen pitit a laj de 12, 13, 14 an, kounye a ke ou pa ba l espas pou l pale avèk ou, ou kontribye nan echèk li. Petèt nou kab kondane m, wi ou kontribye nan echèk li paske nan severite w ke ou gen ou trè rijid, ou di depi yon jèn vini m ap marye l, m ap marye l kenpòt jan l ye a. Men kounye a kisa w fè, ki espas ke w kreye pou jèn nan li menm pou l kapab viv yon atmosfè ke l gen yon moun ki antoure l. Se pa sèl manman l ki antoure l, se pa sèl papa l ki antoure l, men lidè a se yon papa li ye pou li tou. Men odela de la, moun nan kounye a li vin gen yon asirans ke sa lidè a di l la, li prè pou l obeyi, li prè pou l tande l paske li gen yon dezyèm papa. Ou konnen m byen renmen ide w sot bay la, e konsa tou m ta kwè legliz ta sipoze menm jan yo gen fòmasyon pou lè moun ap batize, yo fè klas batèm avèk yo. M kwè konsa lidè yo ta sipoze pran responsablite pou yo fè yon fòmasyon avèk moun ki pral, ki fiyanse, moun ki pral marye pou yo ret mete jèn yo chita men yo di konsa, men kisa w ap jwenn nan maryaj, men kòman ou sipoze trete madanm ou, men kòman ou sipoze trete mari w, kisa w ap jwenn, kisa pou espere, kisa w pa dwe espere. M konnen, m kwè sa se yon bèl ide ke legliz la sipoze fè avèk jèn yo tou. E, alò, mwen menm sa m te kapab di sa, se yon trè bèl kesyon. E nou renmen kesyon anpil. E nou apresye anpil e apòtman e pastè Zazilme an. Mwen chonje natirèlman e nan zòn kote m soti an Ayiti, se pa sèlman lidè legliz lan non. Men se sa k fè m pral di tou sa pral depan de jèn nan. Epi depan de lidè a tou. Pou m pa kite sèlman responsablite a nan men jèn nan. Menm jan sèvitè a sot di, depan de lidè a, fò w kreye espas la, epi sa pral depan de jèn nan tou. Paske m pa gen dwa kouri vin rantre nan yon relasyon san w pa antre m, san w pa envite m. Men tou fò m kite yon espas tou pou jwenn chans pou w kapab gen yon konfyans pou envite m. Pa egzanp, mwen chonje nan zòn kote n soti bò lakay mwen, lè w tande ti gason an wè ti fi an, li pral koze ansanm avèk li, anpil fwa l konn pa menm manman an, anpil fwa l konn pa menm papa l, men l gen yon dam misyonè oubyen l gen yon majè la ke l zanmi ansanm avèk li, avan l reponn ti jan, li gen konfyans pou l vin di manman espirityèl sa, a, ou pa konnen, pase lwen, pase, a pitit mwen, ou mèt vin jwenn mwen, di m sa w bezwen di a, a, ou pa konnen m genyen ti Pyè, ki ti Pyè sa pitit mwen? Pitit ti bòs la anlè a wi, k ap koze ansanm avèk mwen, kisa w di? Paran an kounye a nan esperyans li, ki konn ras moun sa, depi petèt nan yon jenerasyon ou de jenerasyon, ebyen li konnen kòman kounye a la menm si w te wè ti Pyè te byen abiye, te vrèman papa ti Pyè te gen mwayen ekonomik, menm si w wè jan ti Pyè te ka ye, pou l di w, a pitit mwen, m pa konseye w non. E l gen tout chans tou pou l esplike w ki jan de moun moun sa yo. E se sa k fè, nan tan sa yo tou, ou te konn jwenn, te konn gen mwens maryaj ki pran echèk. Te konn gen mwens divòs paske jèn nan te konn bezwen yon ansanm de konsèy. Alò, menm lè kounye a tou, lajalouzi vin rann vwazin nan, si l wè pitit li pase anba pye, li ta renmen wè. Èske w konprann? Sa yon gran prekosyon pou n pran ansanm avèk li vre, men m sonje lontan, kòmsi manman espirityèl sa oubyen vwazin sa a ki majè a, ki tifi sa leve la nan men l lan, ta toujou wè, pa egzanp, li byen pase. Ta toujou wè demen si Dye ve, lavi l byen pase byen. Ebyen, kounye a la, nan ansanm de konsèy sa yo, nan ansanm de prekosyon sa yo, ebyen, jèn nan konn, pa egzanp, non sèlman yon pastè oubyen yon lidè konn jwenn chans pou yon paran ki gen plis esperyans ede l chwazi. E se de menm avèk lidè a. M panse ke li vrèman bon, paske lidè a, non sèlman se yon papa espirityèl ke li ye, espirityèlman, li ka ede w chwazi. Menm lè pa egzanp pa chwazi pou ou, m panse ke lidè a li menm li ka pote de konsèy pou ou, petèt k ap ka, menm jan pastè Zazimi sot di lan, gen Dye chwazi pou ou, oubyen Dye ede m chwazi an. Nan ede m chwazi an, pastè a vrèman ka ede w chwazi. Men se si pa egzanp, ou menm ou ouvri pòt ba l, pa egzanp, kòman w te, ou adrese w a pastè a, kou yon ouvèti de sa, e m panse ke se t ap vrèman yon, vrèman, m panse ke legliz lan t ap pi byen pase, maryaj ou t ap pi byen pase. Paske se menm pou pastè a, si pastè a gade l wè nan 10 maryaj li fè, de twa ap kraze, se yon echèk li ye pou pastè a tou. E se yon echèk li ye pou legliz lan tou, se yon echèk li ye pou levanjil la. M panse si sa fèt an konsansis antre jèn yo avèk lidè a, m panse ke sa p on vrèman bèl bagay. E lè fini ankò, kisa n ap di a jèn yo? E le pli souvan, paran yo konn otè echèk timoun yo. E paske gen paran ki pa vrèman fè lapridans. Paran, pafwa se yon moun li wè, depi li menm san lala avèk moun nan, epi livre timoun nan bay moun nan. Sa konn pa mèt, lè sa moun nan li pwofite de timoun nan akoz de paran. W ap wè gen anpil relasyon konn fèt, se pa timoun nan vle ki dakò, se paran an. E ou piga ou menm paran w ta di, ou menm ou ta di ou pa renmen nèg sa. Paran konn bat ou pou nèg la. E poutan ou pa renmen moun nan. Poutan paran an pa met nan tèt li se de moun yo pwal viv. Alò, le pli souvan tou, jèn yo tou fòk yo trè pridan avèk paran nou. Se sa k fè, le pli souvan, kòm frè Junior te touche pwen sa, fò w toujou gen yon lidè, yon moun ou ka pale avèk li pou ba w konsèy. Ou konprann? Paske paran w wè la, lè w byen gade paran an, li ka lage w nan tou. E tout sa m t ap di. Ok, m gen yon kesyon sou sa pastè di an. Bib lan di, enfants, obéissez à vos parents. Èske nan sa m ta dwe obeyi ak paran m si m pa renmen moun nan, e paran m ap ban m obligasyon pou m renmen avè l? Paske sa k fè m sa, nan peyi kote m soti, li fèt konsa. Timoun yo, gen timoun ki blije pran yon gason, men e pa konsantman l ki ta fè l, e paske papa l oubyen manman l renmen l. Paske nan peyi m se kote si yo wè moun nan plant anpil yanm, si yo wè moun nan gen anpil bèf, si yo wè moun nan gen anpil tè, si li soti nan bon ras. Pa bliye ke ou ka sot nan bon ras men ou pa renmen moun nan. Moun nan ka sot nan bon ras, moun nan ka byen mache, byen chèlbè, ou pa janm renmen l. Ou pa konn sa? Ou pa janm renmen l paske li pa la avè w, kè w pale pou li. E m konn sa, paran yo tou konn bat timoun nan. Se avèk entèl pou w rete. Ou wè si w pa pran entèl, w ap ban m kay la, w ap kite kay la. Timoun sa li menm, pou l obeyi paran l. M reponn kesyon an? Pou l obeyi manman ak papa l, li sètoblije lage l ba mesye a, lage kò l mesye a bon pou manman ak papa. Sa vle di ke m kapab di w relasyon sa se relasyon manman ak papa fè, men e pa vrèman ni demwazèl la gen konsantman pou li kapab fè tout sa li la, men pou koz pou l obeyi a papa l, a manman l, li rantre nan relasyon an. Konsa, biblikman, sa Bib lan di, enfants, obéissez à vos parents, èske Bib la kòmsi obliga m pou m obeyi l nan sans sa? Non. Alò, ban m esplike w sa. Lè Bib la di, enfants, obéissez à vos parents, la l mande w pou w respekte paran. Men, pa bliye depi w majè, ou a laj, ou gen aj, gen bagay paran pa ka fè l pou ou. Tande byen wi, m ap pran yon egzanp. Admeton ke paran di w, men dlo sal sa pou w bwè l. Men w wè dlo a sal. Non manman m pa p bwè l. Non, non manman m pa p bwè dlo sal sa. Fò w gen karaktè paske w kòmanse gen aj. Paske w, non m pa p bwè dlo a manman, m pa p bwè li paske si m bwè l li p ap rete m byen. Men si ou menm ou ale nan sèlman obéissez à vos parents, men w pa detèmine li. Ebyen w ap bwè dlo a, epi lè w byen gade dlo a ba w mikwòb. Men gen paran lè yo pa. Gen paran, lè w pa obeyi yo nan sans sa, oubyen nenpòt bagay nan ton, yo kòmanse modi w. Èske malediksyon sa y ap mete sou ou a, èske Bondye, kòman Exacto, mete so sou li. Tande byen. Se sa k fè ou dwe etabli dyalòg avèk paran. Gen dyalòg antre le fils et les parents pou kapab, pou manman kapab konprann ou, papa kapab konprann ou. Mwen sot di la, depi w a laj de 18 an, paran pa ka panse pou ou ankò. Wi, paran ka ba w konsèy. Gen yon moman ou rive se pa moun ki pou fè chwa pou ou, se konsèy pou yo ba w. Èske w wè Ti Antwàn, ou wè w renmen l? Wi manman, m renmen Ti Antwàn. E ou wè Ti Antwàn se li ki ap soti w? Wi manman, se li k ap soti m. Manman ap di, sèlman se mwen ki te ou, men kòman m te fè wi, men kòman m pa t fè. Kounye a gen sa l pral di w, ou pral mete, ou pral analize li. Men li pa ka madichonnen w paske w di w p ap fè l, madichon sa li p ap pase. Paske pa bliye kounye a ou a laj de, ou a laj majè ou ka panse, ou ka kalkile, ou gen desizyon. Piske sa w ap fè a, lè w byen gade sa l ap oblige w fè a, menm Bondye pa dakò. Madichon sa p ap pase okenn kote. So sa w vle di a, sa vle di fò w gen laj 18 an pou madichon sa pa pase sou ou? Alò, sosyalman palan, tande byen. E sosyalman palan, e aj majè yon moun se 18 an. Aj majè yon moun se 18 an. Yon moun ki nan 12, 13, 14, 15, 16 an, se laj adolesan li ye. Paske moun sa vrèman anojou li poko ka deside pou tèt pa l. Ann pran yon lòt egzanp biblik, paske nan Pwovèb li di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre jusqu'à ce qu'il vieux. Jis li rive nan laj de vyeyès, paran gen posiblite pou l oryante w, pa enpoze. Menm jan pastè di a, oryante, pa enpoze. Wi, se sa li ye, wi. E nou kapab di ke, e, alò Bondye li menm l ap apwouve sa ki bon. Men sa k pa bon pou ou, Bondye p ap apwouve li. Bondye p ap poze so sou sa k pa bon, paske Bondye menm p ap dakò echèk ou. Pa egzanp, nan inyorans paran an, li gen dwa egzije w yon bagay ki pa bon pou ou, men ou menm, nan kapasite w, nan matirite w, si w wè vrèman li pa bon pou ou, sa pa oze, paske Bondye di w, obéissez à vos parents, enpi ou menm Bondye, bon, m ap oblije obeyi. E nou wè anpil moun ki dakò pou fè sa, lavi yo pase mal. Lavi yo pase mal. M panse ke, gen kote pou m obeyi, men gen kote m ap, si m sispèk sa l pa bon, e Bondye menm wè l pa bon pou mwen, se yon echèk li ye pou mwen. Si m, pa egzanp, m pa obeyi a sa, m pa panse ke se yon move bagay li ye. Paske vrèman m konn jwenn e anpil fwa, paran yo konn pa mete nan tèt yo si se de moun yo k pral konstwi vi yo. Men anpil fwa yo konn wè yon moun ke petèt ki gentan gen yon kapasite ekonomik kèlkonk, epi di se pitit sa, se moun sa m vle pou pitit mwen an. E poutan avèk tout byen, tout kapasite moun sa gen an, mayi sa p ap reyisi. E poutan ou ka wè pitit ou an, e malgre konesans li genyen, malgre ran sosyal li, epi li gen dwa chwazi oubyen moun Bondye chwazi pou li a se yon moun ki pi ba nivo ke li. E poutan demen si Dye ve, moun sa yo plis ke se renmen ki fè bagay la, se yo toulede ki te pran dakò pou yo te kapab ini yo ansanm, demen si Dye ve ou wè y ap konstwi vi yo nòmal. E se pou sa k fè nou wè gen anpil moun ki gen lajan, ki gen machin, gen bèl kay, men maryaj la e pa byen pase. Se nan kesyon de gade dirèkteman yon moun ki tou prepare, epi ou di bon, moun sa plis ke tou prepare, renmen pa renmen, mwen aksepte, epi toutan se echèk demen si Dye ve. Pwovèb 17 vèsè premye, ou ka akonpaye tèks sa, Pwovèb 17 vèsè premye, li di pito w manje yon grenn bannann ak kè kontan, tan ou gon mezon ki plen vyann, men w toutan w nan kerèl. Sa vle di si mezon an se lanmou k fèt ladan l, ke lanmou k renye ladan l, menm lè moun yo pa gen anyen, y ap byen viv. Men si se pa lanmou, se lajan k te genyen, m gade fi a p ap janm alèz. E w ap wè le pli souvan, nou pale sa pou kretyen yo, kretyen yo, yo soufri jis yo mouri avèk estrès, tansyon, dyabèt tiye yo. Men moun ki pa kretyen yo, menm lè w fòse l marye avèk moun sa, epi si w menm marye a, li gon lòt bòs. Konprann? Li gon lòt mari, paske e pa kè l ki te deside ansanm avèk li. E sa k fè moun nan, li dwe fè chwa ke kè l dezire. Pito, wè, pito se li menm ki pran echèk li, tan se moun ki ede l pran echèk li. Tande byen, pito se li menm ki pran l, paske l ap di sa se mwen ki fè l, e pa moun ki pouse m. Men si se ou ki fè l, men l tounen l ap di, wè, sa se manman ki fè m. E manman sa ap toujou gon chatiman k ap toujou l ap di se manman ki fè m fè, e papa ki fè m fè, paske e pa t volonte m. E pa gen gwo bagay konsa lè w fè yon moun fè yon bagay ki ò volonte l. Depi w fè yon bagay ki fò ò volonte moun nan, m ka di w se yon chay ou met sou tèt li ki pa janm sòti. E Widerline te pale konsènan de Si ke li pa aksepte yon bagay epi paran l, manman l oubyen papa l dakò l pou li, ke si p ap gen yon madichon k ap tonbe sou li. Mwen menm selon Labib, selon Nonm 23, m bliye ki vèsè, paske li pale nan Nonm 23 ke moun Bondye beni, yo pa kapab modi l. E nonm, selon Nonm 23 vèsè 23 ke Labib pale, selon pawòl Labib la, ke moun Bondye beni, pèsòn moun pa ka madichonnen l. M pa kwè ke madichon manman an kapab tonbe sou li. Alò, byen pa nou di, manman yo gon anpriz sou timoun yo. Bondye ba yo l menm. Paske fò nou pa retire l. Men kote Bondye ba yo l la, fòk li nan bon liy. Depi w fè l ki pa nan bon liy, li pa valab. Ou konprann? Li pa valab. Men wi, Bondye ba yo dwa sa a. W ap wè nan liv Pwovèb la, ou konprann, li toujou di, e anfan obeyi paran w, e men kòman w dwe mache, men kisa w dwe fè. Si w pa obeyi paran w, zwazo nan ba ap manje vyann ou, e bèt nan ba ap pete grenn je w. Men pou w fè l la tou, fò w fè l nan bon kondisyon. Toutotan ke paran vle lage w nan tou, ou pa vle tonbe nan tou a, li pa janm mal. Ebyen ok, m gen yon dènye bagay nou pral mande nou pou m fèmen, se ki konsèy nou ta renmen bay jèn yo, jèn, sitou jèn ki k ap kite, k ap leve yo, adolesan k ap apèn gen 12 an yo, ki jan nou ta renmen bay yo nan sijè renmen sa oubyen vin nan relasyon avèk moun? Ki dènye konsèy nou ta renmen kite pou yo? Mwen ti pale, m panse se mwen k ap, m ap dènye pale, m panse nou gen dwa pa ka tande m ankò. Se sijè sa ke m t ap eseye pataje avèk jèn yo, m t ap di jèn ki nan adolesan yo, men kòman gen de bagay ki nan yo, gen de pilsyon oubyen gen de transfòmasyon ki gen nan kò yo, lè transfòmasyon ap fèt, se pa paske yo ka renmen pou sa. Non, non. E m te di kreyòl la, jan n ye a, lè yon tifi wè yon ti bagay k ap parèt devan sen, nan lestomak li, li konprann se renmen ke l ka renmen. Lè yon tifi wè de ti plim ap leve devan l, li panse se renmen l ka renmen, epoutan li nan laj, li poko gen atè laj, li nan laj de pibète oubyen laj dadolesan. E m te di laj dadolesan sa a, se moman ke w reyaji pa foli. La ou pa ka fè yon bagay reyèlman k ap pote souvni, l ap pote souvni, men souvni de tristès. Men, kòm konsèy ke m te kapab pote, tout jèn yo, a laj imati e laj mati, sa ki gen rapò avèk la volonte de Dye, konnen ke ou menm ou se kretyen, ou dwe aji selon dikte di Sentespri. Lè m di aji selon dikte di Sentespri, nan tout sa w ap fè, mande Bondye oryantasyon. Mande Bondye oryantasyon, mande Bondye oryantasyon, e n si e sèten, Dye ap oryante w. Men pou jèn ki pa kretyen yo, n ap konseye w, se vre, mond lan pyeje, mond lan gen anpil pwoblèm, gen difikilte, gen dèfwa se ou menm k al chèche difikilte a bay tèt ou menm menm. Men kòm gen moman ke w ap viv, fè yon refleksyon. Fè yon refleksyon, si m fè tèl ou tèl chemen, ki konsekans ki gen dèyè l? A laj sa ke ou ye a, 12, 13, 14, 15 an, ou poko ka renmen. Panse, konnen kisa k renmen, e sèten la w ap wè reyèlman ou poko ka renmen. Se konsèy sa ke m kapab pote pou Kwen Karamèl la. Ke Bondye beni nou. Ebyen ok, m remèsye nou, remèsye nou, nou tout ki te vini jounen jodi a. E mèsi anpil. E moun, oditè, oditris nou an k ap tande nou, ou konnen ou ka toujou kite kesyon ou, kòmantè ou. Sèlman pa bliye pou nou abòne, pataje mesaj sa avèk yon fanmi, yon zanmi, lèfini tou, n a wè nan yon pwochèn emisyon.